Chelène avè nou, n ap dechaje boutèy. Aprè pwogram nan, aprè pwogram nan, tèt la chaje, m konnen fò m dechaje. Aprè pwogram nan. Dezyèm, dezyèm, pa kouri, pa kouri, pa kouri, pa kouri. Sa gen. Eh, nan a kiyès ou ye la? Dezirab, ou pa bezwen pè. Dènyèman, m kwaze avè w, ou wè madan Leyon, m wè w kouri Dezirab. Nou pran anpil nan bouk la deja. Bagay pou gen divizyon nan bouk la Dezirab, mwen menm kòm pwofesè nan an, mwen vle sa sispann. Dede, se gason w ye. Apati de jodi a, m vle tout bagay kanpe sèk Dede, pou w anbrase madan Leyon. Fini. Madan Leyon poko ke touye m non, se yon bon kòd wi madan Leyon touye m, se pa t kòmandan an m mouri wi. Se yon bon kòd wi madan. Nan yon gade, m pa konn si se sousou, si se bwè w bwè, w wè rekonsilyasyon sa w ap bat pou fè l p ap fèt non. Dede, kòm yo di se gason k mache sou fi pou anbrase l, e si w pa vle fè sa Dezirab, paske divizyon sa a, mwen p ap kite l ret nan bouk la. Si w pa vle fè l, m ap fè madan Leyon fè l. Nan yon fè respè w. Madan Leyon, avanse sou Dezirab, anbrase Dezirab madan Leyon. Nan ranyon! Nan ranyon! Bonswa tonton, kòman w ye? Wi! Nan ranyon! Tout bagay fini tonton, mwen menm avè w nou pa gen pwoblèm. Ti pwoblèm nou te genyen an sa fini. Nou fini a jan de bagay sa yo. Ou wè mwen menm la w ap gade la kounye a la? Si w gen bezwen m, ou gen dwa vin kote m lakay la. E mwen menm si m bezwen w m ap vin kote w lakay ou a. Tout bagay fini. Pa gen divizyon ankò. Tout bagay fini. Tout bagay fini. Ou pa dakò? Vin pran nan konminezon pou moun vin touye m bò isi a. M deja pa gen chans deja. Dede tout bagay fini! Bon sa w gen la? Tout bagay. Anbrase l non! Tout bagay fini. Wi! E mwen k nan isit la. Nan yon, ou si se pa yon konminezon? Dede, ou poko anyen Dede. Ou si se pa yon konminezon? Eben, nan yon, m ap pral tann ou la wi. M ap tann ou la. Eben ok, m ap vini. Pou n al fini rès bagay la. Gade, m ap de, m gade. Misyon akonpli. Ou tèt ale m ap vin jwenn ou. Ok, m ap tann ou. M ap tann ou la. Nan yon, sa k pase la? Sa w ko wè Dede? Apa madan Leyon vin dou, sa l genyen? Dede, m ap travay, wè m vin nan bouk la la Dezirab. Mwen pa vle kòmsi pou nou nan divizyon nan bouk la. M sezi wi. Dede ou poko wè anyen. Tann, tann, tann. Sa k pase la menm? Dede. Li t ap bwè? Dede. Èske w ba l fimen? Kwè yonyon. Madan Leyon anbrase m, li mande m eskiz wi. Wi Dede, se mwen k nan yanyon Dede. Mwen m vin pou lapè nan bouk la la. M pa vle divizyon nan bouk sa la menm Dezirab. Non men li pa di w m koupe l? E travay m ap fè pou li m prèske fini. M koupe l wi. Wi, Dezirab e mwen k pou di w. E mwen k pou di w Dezirab paske m di w gen rès bagay yo m gen m pral fin fè pou li la. Menm sa m te fè pou ou a se li menm m pral fin fè pou li la. Kounye a w konprann. Epi Dezirab atansyon. Tande, tande, tande. Retire mòpyon yo. M poko fini pal yo te plis ke paw yo Dede. Y anpil wi. Pal yo te anpil. Mezanmi. M prèske fini. Madan Leyon vin di w pa son mouton wi, sa w fè li? Rès yo se boule m pral boule yo la e sak fè m pa vle diskisyon fèt nan bouk la e Dede w poko anyen. Hey! Se travay l ap travay, e travay w ap travay avè l la? E travay m ap travay li Dede. E travay m ap travay li la. Li gen bagay tou, ou wè l ap mache tou gouye. Wi. Li gen travay toujou pou fèt, e l pa ka pa rekonsilye a Dede. Se pa moun ki janm renmen met kilòt non. Ou. Ah Dede. Gade, m konsa. M konsa. Sitou mwen menm, m p ap gen zouti m avè m. Non, ou a ou menm, ou a ou menm, ou se yon gwo pwofesè. Gade, e konsa. Ou se yon gwo pwofesè wi nan yo. E konsa m rete. Ou se yon pwofesè lasyans wi. Wi. Ou se yon pwofesè lasyans. Mèsi Dede. M pa menm di w se yon pwofesè istwa Dayiti non. Ou se yon pwofesè lasyans. Mwen m vin pou m rezoud pwoblèm nan bouk la la Dede. Mèsi nan ranyon, mèsi. Epi Dede atansyon, ou poko wè anyen Dede. Sa k gen? Wè lòt semèn nan, m gen randevou pou m fè w wè Jezi. Hey! M ale Dede, ou poko wè anyen Dede, mwen nan yon k di w sa. Hey! Enben se yon pwofesè l ye vre. Li pa yon vye pwofesè chimi. Jezi ta fè m wè Je, nan ranyon ta vin fè m wè Jezi la. Pou mwen, mwen menm, m t ap wè Jezi anvan pastè Gregory, anvan pastè Mackenson. Hey! Ah ah! Si Jezi, yon nan kraze m mesye, Jezi ta vin sou latè, m t ap fout pote l plent pou tout politisyen Ayiti yo. M t ap fout pote l plent pou yo youn apre lòt. E m t ap di konsa André Michel la, ba nou tretman espesyal nan syèl la pou mwen. E m t ap di l pwoteje Jovenel. Mezanmi, nan ranyon wi. Premye bagay m pral di Jezi, m pral di Jezi, Ayiti soufri twòp. Bon, si l ka fè m byen ak madan Leyon, ou pa ka jije l sou aparans. Bon, si w wè l fè madan Leyon pase men nan kou m, li ka fè m wè Jezi. E sa k fè w di nan lavi, pa gad moun sou aparans, gade vye nan. Ey, bon, m p ap chante chante dyab ankò, papa. O Seyè, si ou lage mwen, sou kiyès pou m apiye? M ap rele de zanj nan syèl la. Men m pa janm wè yon bagay konsa. Pou ekip ap mennen sou ekip 89èm minit pou ouvè kò w pou pran yon gòl, match prèske fini, pandan ke m parye lajan mwen. Alò kounye a la, yon moun pral di m pou m pa sonje Messi. Goat la, pou m pa sonje goat la. Paske si Messi te la, sa pa t ap pase konsa. Kounye a la, l desann anba la, ti vakabon pral ri m, pral griyen dan sou mwen. Tonton, sa k ap fèt? On bo lanmen tonton mwen. Sa k ap fèt tonton? Antouka, menm lè w pa vle pran lanmen an papa, men kòdoleyans, m pran nouvèl yo. Ay, ane sa w ap lage vid wi papa. Ay, on ekip pa ka gen Mbappé ladan l, nou pa ka gen Vinicius ladan l, pou n gen Rodrygo ankò nan pwent atak la. 3 gwo atakan mond lan bay aktyèlman. Kounye a w pa wè fanatik kiyès ou ye, se fanatik Barcelone pou w ye? Mwen m sezi. E ou, on lè vin yo fè dèyè w tonton, ou pa, a vle di on lè vin yo fè nan bouda w. Tonton, w ap fè sik, w ap fè tansyon wi. Antouka, ane sa tonton, m vrèman dezole pou ou, m regrèt sa, ou p ap ka pran anyen, anyen, anyen. Paske, koup diwa, m ap pran l, chanpyona Despay, m ap pran l, la lig dè chanpyon ankò tonton, m ap pran l pi rèd. Ay, kounye a w ap sonje ti Messi, pòdyab, enben, li pa t la pou tout tan non. Anmwey, gade mizè. Atche. Antouka, pa fè sik pou yo pa tonbe. Anmwey! Ayayay! Antouka papa, yo di m konsa, pèdan pa kanpe, gayan pa kanpe devan pèdan. A se yon moman m ka kanpe devan w la ou vin chimè. Ay, gad mizè a tonton. Ou ta sa la. Antouka papa, m ale papa. Gayan pa kanpe devan pèdan papa. Reziye w ane a, w ap la rele Leyogàn, Leyogàn wi. Mwen menm m pa janm wè yon bagay konsa. Chak fwa m ap eseye konprann, m pa ka konprann. Pou n ap kraze m, sa wè n fè Ayiti a, n gen pou n peye l chè. Tonton? An an! Kòman w ye la? Tibab? Kòman nou ye? Kijan w ye Tibab? M ap gade wi tonton. Mezanmi, kijan fanmi an ye? Ou konnen. Pita non. N ap kenbe. Ou wè? Ou wè sa Maryàn met nan plat li ban m pou 1000 goud? Ah, bagay yo di vre. Èske w wè ki, non men bagay yo di pa pou mwen, Maryàn konnen mwen. Malgre m voye demwazèl la al pran l nan men l, m di l mete l nan yon anbrate. Ou wè, ou wè? 1000 goud Maryàn pran nan men mwen. Pou de twa grenn espageti avèk yon grenn ze. M ka konprann ou tonton. Men, an pasan, m te byen bezwen w wi. Sa w gen? Pwoblèm tout gason se bon gason. Men ou konnen tonton. Pwoblèm tout gason, mwen m prèske pa gason. Non men, se poutèt sa m vin kote w. Ou pi gran pase m. Wi, wi. Ou konnen, Mwen gen 7 an depi m marye a madanm mwen. Wi, wi, wi. Nou leve nan men mwen, nou leve nan men mwen. Jiskaprezan, m poko janm ka konprann madanm mwen non. Tout sa m fè pou m eseye konprann li. Ou bezwen konprann madanm ou? Sa vle di ou te vin kote m la pou m ede w pou w ka konprann madanm ou? Antanke grandèt, ou fè wout la deja. Anben, gad ti bokit sa gen dlo ladan l pou wè. Rale l pou wè. Gade si l gen dlo. Li gen dlo wi, ouvè l. Gad la w ap jwenn yon paswa. Pran paswa. Men sa w ap fè. W ap pran dlo nan bokit la, vide nan paswa. Kou paswa a plen fè m konnen. Pran dlo nan bokit la. Vide nan paswa, kou paswa a plen di m. Men, tonton, li p ap janm ka plen. Li p ap janm ka plen? Non. Enben, w p ap janm ka konprann madanm ou non. Si Bondye ki Bondye kreye lafanm, fanm pa satisfè a sa Bondye ba l. Bondye ba l sousi, li refè sousi l. Bondye ba l plim zye, li refè plim zye l. Bondye ba l tete, li refè tete l. Bondye ba l bouda, li refè bouda l. Ou menm ou apèn gen 7 an yon fanm ou gentan bezwen konprann li. Mwen menm madanm mwen m pase 3 madanm. Anvan yo mouri m pa t gentan konprann youn. Kounye a ou menm ou fèk parèt ou bezwen konprann fanm. Fanm nan ki fanm nan li pa konprann tèt li non. Fanm ou wè w gen dòmi avè w sou kabann lendi a, madi lè l leve se pa menm fanm nan non. Ou menm ou fèk parèt ou bezwen gentan konprann fanm. E tonton, mèsi anpil. Egzèsis ou te mande m fè a, li te parèt ridikil, men m te konprann ke l gen yon sajès ki kache dèyè l. Mèsi anpil pou konsèy ou. M pral eseye rebalanse bagay yo. Ou konn sèl sa m ap di w, chache konprann tèt ou. Pa chache konprann madanm ou. Paske ou p ap ka konprann li. Mèsi. Ou tande sa m di w? Pa gen pwoblèm. Mèsi. M ale. Dya. Lè yo jèn konsa, li pou li la podyab li bezwen konprann madanm li. Bon mwen menm ki pase 3 fanm, yo toule 3 mouri nan menm m pat gentan konprann youn. Ou menm ou fèk parèt ou gentan bezwen konprann fanm. Fanm nan li menm, li pa konprann tèt li. Tande. Ou fin pale. Ban m di w, aswè a m pral fè w byen dòmi. Sa w panse? Ban m ba w ti M gen kèk jou, m gen kèk jou m ap mal dòmi vre wi. Non, ban m ba w ti depozit sa. Kenbe l nan men w. Paske, ou konnen, lè chèf vil la, bouk la bezwen nèg fè afè pou yo, pou l fè l. Ou pa bezwen okipe w. Tande m. Sa e depozit la, tokay la dèyè. Depozit sa ye? Wi, depozit, pa yon pwoblèm. Gade, rann mwen sèvis wi. Demen menm lè a. Demen menm lè a, demen menm lè a. Pa gen pwoblèm. Ah, gade yon lajan pitit mwen. Nou pral mache sou zantray yo. Gade yon lajan. M pral Sendomeng, m pral yon kote k rele Punta Cana. Mezanmi woy! Gade yon lame! Mesye, tonnè kraze m mesye. Pou tann dat m te bezwen antre nan chèf nèg yo bloke m. Kounye a m ap fè kòb. Tonnè boule m. Garde à vous! Sa w ap fè kòb, pa vre? Lajan? On kòb sòl wi l ban m bay. On kòb sòl enpi w kontan? Antouka, e garde à vous! Se ou nou vin chache la a wi jodi a la a. Sa k gen ankò? Nou vin chache w an ijans fò w rantre Pòtoprens. Sa k gen menm Pòtoprens? Sa k gen? Ou oblije rantre Pòtoprens paske gen pwoblèm. Nou gen papa. Tande, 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 tande. Lè w di m pou m antre Pòtoprens la, jan moun ap mouri, moun ap kite Pòtoprens, epi mwen menm w ap di m pou m antre Pòtoprens. Sa m pral fè Pòtoprens? Mwen a chèf la e Pòtoprens n ap viv. Papa gen pwoblèm, ou oblije Pòtoprens. Se ou n ap tann. Non men ki mele m avèk papa gen pwoblèm? Garde à vous! Kòman ki mele w la? E papa m di w wi. Mwen menm papa m mouri lontan, m tande papa gen pwoblèm. Kòmandan! Tout bagay gentan nan plas yo. Elikoptè prepare, tout bagay prepare kòmandan. Prepare di nou n ap desann Pòtoprens. Sa k pase menm? Papa gen pwoblèm. Yo atake izin papa, yo pran bagay yo pa sak. Yo pran bagay papa? Yo pran bagay papa pa sak, Dezirab. Papa gen pwoblèm. So si papa gen pwoblèm, se nou menm nan lame a k pou oblije kanpe pou papa. Men ou menm ou sot di m t ale achte elikoptè. Bon m pa konn kondi elikoptè, sa m pral fè nan elikoptè? Ou pa bezwen konn kondi elikoptè. Nou gentan gen moun ki pou kondi elikoptè a. Nou peye pilòt deja. Depi yè kòb nan men nou. Men tande, mesye fò m di nou sa. Ou wè jan y atake moun sa yo, jan nou, jan plim sou do nou moute. Tandiske lè pèp la li menm li gon bagay anba a, nou pa okipe pèp menm. Non men Dezirab papa nan pèp la. Tandiske nou fè m prete sèman, nou fè m prete sèman, nou di mwen la pou m pwoteje sèvi. Papa nan pèp la li ye tou Dezirab. Papa fè pati de pèp la. Men sof ke l gen kòb. Li gen anpil kòb. Dezirab, sa w fè? W ap pran valiz ou? Pa gen sa l ap fè. Dezirab ap akonpanye nou. Se li n ap tann. Elikoptè a lòt bò a. Kisa papa pèdi ankò? A! Papa pèdi yon bann bagay pa sak. Papa, pitit, paspò papa. Paspò papa pèdi? Rete nan men nèg yo. Madanm papa pèdi paspò. Ah, gwo koze. Men pi mal la se poko sa. Se poko sa non. Yo touye papa. Papa gon laptop ki gen videyo krèy sou li. Si videyo sa yo pran lari Dezirab, papa ap mouri nan men nou. Ou vle di m konsa laptop papa gen gen videyo krèy la ladann nèg yo pran l? Yes kòmandan. Men yo poko lage videyo a deyò. Yo poko, enben sak fè fò n ale pou nou pran laptop la anvan papa fè kè. Nou bezwen w kòmandan. So ou oblije ale. Al pran bagay valiz ou. Antoulèka mesye, m te nan lame m pa t la pou m vin batay pou papa. M te nan lame jis pou m batay pou pèp la. Si se pèp la ki gen pwoblèm, m ap kanpe pou m batay. Men si se papa, degaje nou a papa. Dezirab ou pa pale anpil twòp la. Vin jwenn mwen. Yo di w konsa ou oblije rantre Pòtoprens, papa bezwen w. M pa gen anyen m ap met la. Ou mèt mete l la, ou mèt mete l la. E pa papa w di ki gen pwoblèm? Papa ki gen pwoblèm menm. Epi ou kite m ap pale tout pale sa? Papa gen laptop li, krèy sou li, nou bezwen rekipere l. Ann ale, ann ale mesye, foure zam. Ah, papa. Mache, mache. Mezanmi papa gen pwoblèm. Mesye, jodi a fèt zanmi an mesye, bagay serye. Bòn fèt zanmi m, bòn fèt. Kenbe sa nan men nou mesye, kenbe sa nan men nou. Kenbe sa nan men nou, kenbe sa nan men nou, kenbe sa nan men nou mesye. Jodi a fèt zanmi an, bon bagay. Bon bagay kenbe sa nan men, kenbe sa nan men, papa, kenbe sa nan men. Ale, e pa pa bay Dezirab anyen. Ki bagay Dezirab ap pale la? Ki koze Dezirab ap pale la menm? Se vre wi. Yo di y ap pale w fèt zanmi an, w ap pale m de Dezirab ou menm. Ou pa wè se yon granmoun ki bay pwoblèm li ye? Bon, ou menm Dezirab, jodi a pa fèt ou kanpe an mèt fèt, kouto w kenbe nan men w, asyèt ou nan men w. Li pa posib menn. Ou gen twòp defo. Sa e mouvman visye li ye. Sa e mouvman ti visye. Sa pa bon. Ou remèt nèg la kouto l sitwayen. Remèt nèg la kouto a menn. Jodi a pa fèt ou, fèt nèg la l kanpe ou menm kouto w nan men w, asyèt ou nan men w. Ala nèg gen defo menn. Misye twò visye menn. Ou twò visye. Remèt nèg la kouto l papa. Bòn fèt zanmi m, bòn fèt. Bon mesye, avan nou di happy birthday pou mwen, nou mande kòm se tonton ki pi gran pami nou tout ki la, nou mande pou tonton ka priye pou nou. Eh mesye fon ti tann mwen. Fèt on zanmi ret on zanmi. Mwen menm toujou renmen bay kado. Men on 200 dola m pote pou ou. Bon bagay, bon bagay. Ok, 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 ok. Fèmen je nou kounya pou m priye. Tonton, ou pa pastè. Ou fè pastè priye pou nou. Sa se vre, sa se vre. Sa se vre. Men pastè a la vre. Pastè a la vre, monchè. Pastè a la vre. Mesye nou priye. Seyè nou di w mèsi pou bòn jounen sa a n ap selebre avèk zanmi nou. Nou deklare se pou fèt sa a se yon benediksyon, se yon jounen de benediksyon, yon jounen de gras, pwoteje l, beni fanmi l, fè l gras, mache avèk li, ke tout sa l manyen beni, kote l ale beni, pou l se yon bòn ane pou li nan tout bagay. O non de Jezi, nou ba w glwa, nou di w mèsi pou yon bon zanmi konsa. Mèsi Seyè. Bon, mesye, nou di devwa gason. Zebouyi, zebouyi, fig mi, zebouyi. Se ou m ap chache la wi. Mwen ap chache m dwe. Ou pa konn sa k ap pase anba a? Mache kredi. Yo kase tèt ti foul anba galèt la wi. Ki tifi? Natacha? Pitit ou a. Nan kisa Natacha ye ak moun pou la. Al nan batay tèt li kase, tèt li kase. Tèt li kase? M pa ka rete se sa m te pase di w. Mezanmi wè! Tande, tande. Vini, vini, vini tann mwen. Non, m gon dyare, m gon dyare k ap fatige m. Non, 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 sere dyare w la pou pita. Makomè, m gon dyare k ap fatige m, m pa ka rete. Sere l pou pita, m di w. Enben m pa ka kite Natacha. Lòt bò a pou kont li, mezanmi. Non, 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 non. Men, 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 la. Ou pa ka chita devan kòmèsman. M konn dwèt ou long ou menm. E la pou chita. Ok, ok. M ap vini, tande. E pa w la toujou? Wi, m ap vini. Woy, mezanmi, men kisa Natacha ye? Woy, mezanmi. Woy, woy. Ou di moun nan ou gon dyare k ap fatige w depi maten. Ou pase ba l yon nouvèl wi. Kounye a gad sa l kanpe l di w, li pa konn si w te pran anyen, si w pa pran anyen, pou w veye komès pou li. Gade, gade, yo pa janm gen kòb. Yo pa janm gen kòb, gade. Li gen ze, li gen pen, li gen fig, li gen zaboka. E lè w gen bagay sa yo, gaz anpare w. Pen an pa bon pou ou. Fig la menm pa pase kote l menm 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 menm. Bon zaboka a menm li menm menm. Bon ze a li menm humm. Lestomak la pa bon men ze a fò m pran youn wi. Ya! A pi gwo. Hein? Fò m pran youn. Men kote l ye la, l mele la. Ze anba la. Kraze sa. E pa veye yo mete m veye? Si chak kote m pase yo te mete m veye konsa, m ta bon sou yo. Anba raje a ka gen bon. Pwoblèm pap fini. Pwoblèm pap fini. Non, non. M eskize w. Mete deyò atè. E pa t pitit mwen an non. Mete deyò la, w ap vin chita sou chèz mwen an. E pa t pitit mwen an non. E sanble l sanble avè l. Li sanble avè l nan ranyon. E pa t pitit mwen an. Mezanmi. Hein? Apa w pa ka pale? Sa gen la, yon moman ou gentan bèbè? Sa k gen la? Hein? M pa konprann. Oh oh. Apa w pa ka pale? Bon m di w e pa pitit mwen an. Epi w fè m kouri konsa antouka. M panse l mouri wi. Ou panse l mouri? Non e pa t pitit mwen an. E pa li menm pitit. E sanble yo sanble. Moun ta sanble a moun. Hein? Oh, wi, wi. M panse l mouri wi. Non e pa t pitit mwen an. Wouyy, mezanmi oh. Emosyon mwen k pran m wi. Hein? Apa w pa ka pale? Sa k pase w la? Emosyon. Emosyon? Oh oh. Eh, mezanmi oh. Mezanmi sezisman. Wouyy, Bondye. Wouyy. Mesye! M manke toufe wi madanm. E vre? Ba, e konsa moun ka sanble a moun? Hein? Mwen touye m rache se pitit ou a k anba a y ap sabote la tèt li kase wi. Oh, lè yo di moun konn sanble a moun nan, moun sanble a moun. Madanm! Mèsi Vyèj Mari. Ooh, mirak de Dye. M sezi! Wè jan m ap swe! Sezisman m panse ti pitit ou a yo tchwe anba. Non e pa li, e pa li. Ooh, Bondye. Mezanmi. Se pa ti sezi m sezi non pitit. Mezanmi nan ranyon. Se pa ti sezisman m pran la pitit. Wouy. Mezanmi. Ooh, m sezi. Ou konnen? M pa gen chans nan bouk la. M s on malere konèt. Wè m tann ou vini. E, kòman ou vann grenn ze yo? 200 goud. 200 goud. Kale youn pou mwen. Ok. Ou ka prete m kouto a m kale l wi. Paske bò isi a moun pa prèske bay moun konfyans. M ka kale l, ban m kale l. Ban m kale ze m. Bò isi a papa. Ou se machann mwen ye, mwen k pou kale l pou ou? Madanm se achte m ap achte. M ka mande w ban m kale ze m. E frè m. Ou pa manyen, yo di w manyen. E sa ke m di w vann mwen, mwen ban m kouto pou m kale ze m. Ala nèg gen defo. Te nou sisèptib. Ou pa gen sèl? Talè w a mande m sik tou. Lage yon ti sèl sou sa mwen. Men frè m nan. Wè nan bouk sa madanm fò w debouyan wi. Yo mande w yon sèl ou pran tout tan sa pou ban yon sèl fò. Bwe bwe sa pou brase la. Ebyen pou tout pa tonbe. Oh. Wè wè nan bouk ba tout la pou vann. Fò gen piwèt wi. Yo mande w. Ooh ze bouyi ze bouyi ze bouyi. Fig mi. Fig mi fig mi ze bouyi. Aprè wap fèm vann yon ti fig wi. Wouyy wouyy ze bouyi ze bouyi ze bouyi fig mi men pen pen men pen men pen men zaboka men zaboka. Yon sèl ou tap achte hein zaboka fig mi fig mi fig mi ze bouyi ze bouyi. Kale lòt pou mwen ankò. Oh Fwa se mwen kap kalel. Kale. Wouyy. Ou te di bò po a men po. Men po men po. M pa konn sa w pral regle a po yo men po. M konn bout nou menm machann bò isi yo. Fò m konte. Fwa sa mete mete sèl. Talè ou pat met sèl menm. Men kenbe non. Oh. Pat gen sèl epi byen met sèl la e peye yap peye w. Wouyy mesye gade yon nèg ka bay pwoblèm mesye. Kèt, talè lè w achte pen an la, ou pral di mete manba, mete sèl, mete sik, mete brak. E sèl m mande w wi, e sèl m mande w. M ba ou sèl. Ou pa wè m pa gen anpil? Oh! Se gade yon nèg gen defo mesye. Wouy mezanmi. Men ze bouyi a, men ze bouyi a. Ze bouyi, ze bouyi, fig mi, ze bouyi, ze bouyi, fig mi, fig mi, fig mi. Makomè. Wi. Wouyy. Kote w achte ze sa yo? Hein? Kote m konn achte ze yo m achte? Antouka m pa konn sa w ap di m la, sa pa ze poul non. Oh, men li pa yon ze, yon ze kabrit, li pa yon ze, yon ze bourik. Hein? Wè dat m ap achte, m fè vi m ap achte ze nan bouk la la. Mwen konn ze poul madanm. Sa pa ze poul. Enben yon ze milèt li ye. Yon ze bourik. Antouka mwen menm, m peye pou ze poul, m ap peye w pou ze poul. Sa pa ze poul madanm. Pa vin jwe avè m la non. Pa vin fè jwèt ou avè m nan la non. Ha. Bon ok, si l pa se, si l pa ze poul, sa w vle m di w? Ou wè sa sanble ze poul madanm? Ou wè sa sanble ze poul? Men koze. Kòmsi e lè w fin manje l la, ou wè l, ou wè l pa ze? Li pa ze poul? Madanm se premye fwa nan yon m ap manje ze nan bouk la la. Pou m gon kote de jan gade. Sa pa fouti ze poul m di w mwen k di w l pa ze poul. M pa pran l nan mwen. M pa konn ki ze l ye l pa ze poul. Gade w ap peye m wi mwen m pa bezwen konnen non nan rayon. Tale poko. W ap peye m wi. Ki m ap peye w la? Non son tenten w ap ban m la. Gade madanm m ap peye w pou ze poul. Nan rayon. M ap peye w pou ze m ap peye w pou ze poul. Nan rayon w ap peye m wi. Gade w ap lage m wi. Nan rayon. W ap lage m wi. Son jwèt w ap jwe la pou w pa peye m. W ap lage m wi. Nan rayon. W ap lage m wi. M ap lage w menm lè w fin peye. Se e mwen w kenbe la wi. E ou m kenbe menm wi nan rayon. Èske w konn kiyès mwen ye? Sa gen la? Sa genyen? Sa gen la? Ebyen lage l nan kòlèt non. Pou ze m kenbe l. Lage l nan kòlèt. Pou ze m kenbe l. Non, sa nou gen la? Nou pa wont? M pa ka wont paske l achte ze m nan men m, kounye a l fin manje ze a, granmoun, epi l di m konsa se pa ze poul li ye. E pa ze poul li ye. Ki ze l ye? Kijan w fè manje ze moun nan w di e pa ze poul la? Gade! Mwen menm nan m di w dat m ap manje ze nan bouk la, sa pa ze poul. Mezanmi! M ap peye ze poul Dede, m pap peye sa, sa pa ze poul. M pa vann ni ze bourik ni ze kabrit, e ze poul m ap vann. Sa gen, n ap peye m. Tande, mwen m tout anba m tande rèl la. M tande rèl la. Kounye a la nou pa wont nan bouk la, nou k pou ta yon egzanp pou jèn timoun k ap grandi, se nou menm k ap batay la. Poukisa w pran l nan kòlèt la ou menm? Li pa wont paske l manje ze m li pa vle peye m. Kounye a la kijan w santi w nan rayon nan bouk la avè nou? Nou bezwen voye l nan mache se li menm. Nou bezwen al chanje bèt se li menm. Nou bezwen al moulen mayi a se li menm. Nou bezwen al nan jaden an se li menm. Kounye a pou pa wont pou pran l nan kòlèt pou yon ze. Li pa konn rann mwen sèvis non mwen menm. L achte kredi avan sa l pa peye m. Kounye a l konprann se menm bagay la. Quelle honte, quelle honte pour la société. Pou li menm, non pou la sosyete. Kounye a la kijan w santi w pou w ap imilye l, pou w ap sakaje l konsa pou yon ze? Kijan w santi w? Pou yon ze, achte m achte l wi tonton. Se pa kado yo fè m ni non. M ap ankouraje l. Kounye a la, moun ki nan bouk la, moun ki fèk vin nan bouk la, ya konnen se yon bann moun ki pa ini nou ye gade. Kounye a ou menm pou ki ta pwoteje li, ou menm ki ta wè l nan lari si l gon pwoblèm. Pou ta pran ni pou pwoteje li gade se ou kap tou founi ni gade bon si m pa vin la si m pa vin la se sou kadav nan rayon m tap parèt la. E sou kadav li wi m tap pase se sou fyèl li m tap pase wi. Antoulèka m wont pou nou nan bouk la m wont pou nou nan bouk la konbe ze yo? 200 goud. Kale youn pou mwen. Mwen m pa, m pa, m pa janm wè yon bagay konsa. Nou vin tankou, nou vin tankou, nou vin tankou nou pa imen nan bouk la ankò. Nou vin tankou nou pa moun ankò. Men èske sa l fè a li gen rezon l tonton? Èske l gen rezon l? Li pa gen rezon non sa l fè a. Nan rayon kisa ze a genyen? Dede! Pawòl pa pou ou! Sa pa ze poul! M ap peye pou ze poul Dede. E m kanpe dèyè sa m di a mwen menm nan. Pran, pran, pran yon grenn fig pou mwen. Sèlman, w ap peye m bon, tonton. Moun nan se la l ye n avè nou nan bouk la. Nou tout konn nan ranyon. Men menm si l pa gen fanmi, nou pa kab trete l konsa. S on moun li ye menm jan ak tout moun. S on moun li ye. Pase mwen menm sa fè m mal lè n ap maltrete l konsa. Lè n ap imilye l konsa, se sa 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 se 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 men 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 sa se veksan. Nou pa ka pran moun nan kòmsi pou n pran l tankou yon moun ke nou pa konnen. Moun nan, se la l ye avè nou. Si l gon bagay, men men non. Se nou k pou pwoteje l. Sa w gen la ankò? Sa w gen la ankò? M gen zaboka wi. Oh, a pa gen pen tou? M gen pen. Rete, rete. Zaboka. Anben avan m ale m a pran yon bagay. Ou mèt kite la, avan m ale m a pran yon bagay ankò. M gen manba wi. Wi, avan m ale. Hein, èske w nan pòch li? Yon sèl bagay, nan ranyon w ap peye mwen nan ranyon. Ou p ap deplase la. Ou p ap deplase la non. Ou p ap deplase la non, ou pa peye m. Poukisa, poukisa, poukisa pwoblèm nan? Sa w gen avè l la? Se pou l peye m, je m yo, li pa peye m, ni l pa di l ap peye m. Dede fè l lage m wi. Gadon malpwòpte. Eben, fè sa w ap fè a. Dede fè l lage m. Fè sa w ap fè a. Dede ta, wè, wè, wè. Ki rès sa? Èske w wè? Wè. E pa mwen non. E pa ou. Men, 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 men tèt granmoun nan. W ap peye m. Nou gen rezon nou. Nou gen rezon nou. E pa mwen. Nou gen rezon nou. Leve granmoun, leve. Pa manyen ni, pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen tonton, pa manyen tonton. Nou gen rezon nou. Nou gen rezon nou. Se paske m pran nou pou moun. Kounye a la pou devan m pou kanpe pou ap maltrete jiskaske w manke fè m kase senti m la, pa vre? Nan yon mèt ale, m ap peye je a pou ou. Oh! Gade yon papa yo ban m nan bouk la, Dede, papa m! Papa m! Papa m! Mèsi. Ou mèt ale. Ok, papa. Papa, m ap jwenn avè w. W ap jwenn avè m. M ap tann ou tou. M ap tann ou tou. Sanzave. M ap tann ou tou. Sa k pase w la? Sa k pase w la menm? Hein? Sa k pase w la? Ki sa k pase m, frè m? Alò, ou t ap dakò pou l achte ze m, hein? M depanse pou m achte ze m pou l achte pou l pa peye m? Sa pa bon? Si l mande m, m ap ba li. Lè moun nan achte ze a nan men w nan, si l pa peye w, se nan kòlèt li pou w pran l? Wi, e nan kòlèt li paske li pa deside pou l peye m. Bon, e dan l m t ap kase. E mazora m t ap mazora l. Si m pa t la pou m peye pou li, sa w t ap fè l? Ou konnen. Nou pa wont? Nou pa wont. M t ap maspinen l la. Antoulèka fè total la pou mwen non. M manje 2 grenn. Fè total la pou mwen. E pa w la avèk pa nan ranyon an? Se mwen k di w m ap peye pou nan ranyon. E nan pran anyen nan ranyon fè bòl sia, mwen Dezirab pou m pa pran reskonsablite a. Kèlkeswa sa l fè m ap pran reskonsablite a. Se mwen k di w m ap peye pou li. 1, 2, 3, 4, 5, Tann, tann, tann. Sa w ap regle la a? Se ze yo m di w fè total la. Konbyen l manje a m ap di w tonton? Li se 8 ze l manje. 8 ze l achte. Kiyès ki manje 8 ze a? Lan ranyon! Oh, men l te gen rezon di w ze yo pa gen gou, se pa ze poul. Ou kite nan yon chita l al manje 8 ze? E pa sa m t ap di w? Ou t ap pran pou li? Epi avèk 2 grenn fig yo tou. Konbyen grenn ze yo di? 8 ze epi plis. Konbyen grenn ze yo m di w? Konbyen grenn ze yo? 200 goud, tonton. 200 goud? Ou di li manje konbyen? Li manje 8. E konbyen 8 la vin, konbyen 8 la koute? E 1600 dola. 1600 dola. Mete, mete, mete 400 pa m nan, sa bay 2000, plis 2 fig la bay 2000. 2500. 2000, 2000, 2500, 2500, 2500. Ah, nan, nan, yon chita la w kite l manje 8 ze. Li mande m achte. Anben sa son komès ou te fè pou nan ranyon. Antoulèka makomè mwen m te di w m p ap peye pou nan ranyon, mwen m panse se 2 grenn ze nan ranyon achte. M pa t panse si se tout ze sa nan ranyon manje. Si toutfwa nan ranyon chita la w kite l manje 8 ze w kite l leve l ale, sa se bagay pa w a nan ranyon. Oh! Tonton e sa w di m? Non, men sa se bagay pa w ak nan ranyon. Ou kite nan ranyon chita la l boure 8 ze? Ou kite nan ranyon vale 8 ze la? Men se achte l te mande m achte, se vann m ap vann, tonton. E vann m ap vann, epi ou te di w ap peye l. M te di m ap peye l, m te di m ap peye l, m pa di m t ap peye pou 8 ze non. Mwen m pa, m kot kote m pral jwenn kòb pou m peye pou 8 ze a? W ap peye, se w ap peye, tonton. Kounye an la, ou fè menm bagay li te fè avè m. Non, mwen m pa, mwen m pa konn si nan yon te chita la l manje 8 ze. Mwen m panse se yon grenn ze, yon 2 grenn ze. An se pou 8 ze nan yon chita la l manje? E pou 8 ze m t ap toufe l. Epi w kite nan yon leve l ale. Ou kite l leve l ale. Mezanmi o. Men tonton ou te di m w ap peye. M te kwè nan pawòl ou kòm yon granmoun. Men lè m di w m ap peye a, lè m di w m ap peye a, pou w pa di konbyen grenn ze l manje. Kounye a kote m pral jwenn tout kòb sa pou m peye ze an? Mezanmi o. Kote m pral jwenn kòb sa? Antoulèka makomè, m pa ka nan diskisyon avè w. M ap desann anba a, desann avè m, m ap mennen w kot nan yon pou nan an peye w ze w. Ayayayayay, e pa t sa w te di m tonton. Non men kote, moun nan chita la devan w, li manje yon grenn ze, li manje de grenn ze, twa grenn ze, kat grenn ze, senk grenn ze, sis grenn ze, sèt grenn ze, uit grenn ze. Ou ta machann ou pa t ap vann? Ou te konnen moun nan pa t ap peye w, ou te konnen li pa gen lajan? Kounye a la mwen menm malere tankou m pral peye w uit ze? Ann ale m al mennen w kot nan ranyon ye a, si se touye w ap touye l pou tou touye li. Wi, touye m ap tou touye l. An ann ale. Paske mwen menm m p ap ka peye tout ze sa yo. Mennen m. Pou kite nan ranyon, ban m ede w pran. Pou kite nan ranyon, nan ranyon manje uit ze la makomè. Ou mèt mennen m kote l ye a. M pral toufounan l. M pral toufounan l mwen menm. Mwen wè sa l fè m. M t ap peye, m t ap peye, men uit ze. Pandan m ap pale avè w la la m bande. E m bèl bande. Èske w te gentan wè tonton? Mwen menm frè, m jete m lontan. Tonton, depi 2 semèn m gon anvi k ap bat. Hey! Wouch papi, pise kenbe m wi. Pise kenbe w? Al anba pye bwa. Ou pa gen kilòt? M pa gen kilòt. Enben bon, m ap vini. Sa ye, Manon? Manon Léonce la di. Lè m vin gen konesans di Dezirab pou m ba l yon bak rat. E pa bak rat, Dezirab, sa w ap di konsa? E bak chat yo di. Ou jwenn mo a, li di pou m ba l yon bak chat. M di men madan Leon, pa gen kabann, se nan rak nou ye. Kòm se anba yon bwa nou ye, se bwa ou pral pran. M ap ba w yon bak bwa. Pou di tout 4 sezon yo. Mwen menm, Jak, ou konnen m konn nan rans. Oh. Dezirab, sa k pase w la? De ki moun w ap pale la? Sa k pase w? Apa w ap fè moun pou mwen? Sa w tande a, e sa l ye menm, papi. Ah, sa w fè tonton Dezirab la, li pa bon. Kòman l pa bon an, papi? Tonton Dezirab tripotay twòp, nou de k fè yon bagay. M wè yon mesye k fèk parèt nan bouk la, l ap eksplike mesye a de mwen, l ap pale de mwen, l ap fè moun pou mwen. E pa sa sèlman m ta fè tonton Dezirab, e touye m t ap touye l. Se Bondye m sonje wi. M kraze dan l pou l pa m pale nan pawòl moun ankò. Oh oh, yon moun pa ka gason pou pale konsa. Ki bagay? Li tripotay twòp! Kòman w ta vle wè m fè yon bagay a Dezirab pou Dezirab ap mache rakonte tout moun, yon mesye k fèk parèt nan bouk la, Dezirab kanpe ap pale a mesye ap lonmen non m. E pa sa sèlman m ta fè Dezirab non mwen. Se moun tankou Uncle Kenji yo, tankou Mendel yo. Hey! Wè moun sa yo? Depi m wè yo. Ou santi w alèz? M santi m nan po m. M anba kounya paske frè m pa ka kontre avè w e mwen menm m ka kontre avè w madan Leon. Fè fwa w kite tripotay.